Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann nan lè n ap gade videyo sa. Ti videyo jodi a, se 5 bagay mwen vin di nou lè m santi m fè kot mari m, mwen santi m fanm. Oubyen jan m ap viv avè l la se 5 bagay lè m fè mwen santi m fanm. Okey! 5 bagay sa yo, kisa yo ye lè m fè kot mari m mwen santi m fanm? Premye a se gen 10 dwèt mwen antanke fanm. Fason m fè manje li renmen l. Fason m ranje kay mwen, fè travay nan kay mwen, fason mwen ye avèk kay mwen, li renmen l. Sa se premye bagay antanke fanm ki fè m santi m fanm. Ok. Dezyèm bagay la se, chak lè m kanpe devan mari m, swa mwatye nu, oubyen san rad ditou sou mwen, fason m wè l transfòme! Frè e sè, lè sa m santi m fanm, waw, se bèl bagay. Just rete, ou pa ka rete san kilòt devan mari w, ou pa ka rete swa mete yon mayo ou rete san kilòt, oubyen ou pa ka sot benyen pou rete toutouni. Depi ou konsa devan nèg la, ou wè nèg la gon jan transfòme. Sa mwen menm m just renmen paske lè sa m santi mwen fanm. Ok. Twazyèm bagay ankò mwen renmen. Twazyèm bagay la se lè m ap fè cho pou li pandan l kouche. Lè sa, moun nan sou kabann nan, li kouche, mari m sou kabann nan, li kouche, epi ou menm, ou pran, ou gon jan ou dwe mete w, waw, epi pou wè jan moun nan pran plezi nan sa, lè m fè sa, paske nòmal m twouve li nòmal, m te gen dwa lè m renmen avè l m pa t fè l, men kounye a se mari m li ye mwen ka fè l. Pa bliye yo toujou di nou kòmsi tout jès moun yo bay non bouzen an, tout jès sa yo moun sa yo fè, ou ta dwe fè yo pou mari w yon fason pou l pa manke anyen, anyen, anyen. Mwen menm se plezi m sa pou m kouche, pou l kouche, pa mwen kouche non, pou l kouche epi mwen menm m ap ba l plezi, m ap danse, fè cho, tranble mouda, byen ke m bay mouda wi. Tranble mouda, souke mouda, san kilòt, bagay sa yo, tanga, tout bagay. Se bèl bagay sa. Epi, katriyèm, avan m pran katriyèm lan, kòm m soti katriyèm, byen ke yo di gason pa konn satisfè, ou pa ka satisfè gason vre, menm ke w fè tout bagay, men m panse ke gen de bagay lè w fè l omwen ou ka, pou kèk sitiyasyon ou ka jere, gen kèk tou vid ou pa kite. Mwen menm se bagay sa yo lè m fè l kot mari m mwen santi mwen fanm. Mwen santi m fanm timoun. E pa tout fanm ki rete a fanm. E pa tout fanm byen wo paske m kout m pa fanm. Mwen menm lè m fè sa mwen santi m fanm mwen menm. Katriyèm bagay la se toujou bò kote l nan moman difisil, nan pwoblèm. Montre l se kòmsi w prezante yon manman pou li epi mwen menm pou m wè l mete l sou tèt mwen, sou kote m epi m ap pale avè l, bagay sa yo. Mwen reyanime l lè m fè sa. Ou fanm mari w gen pwoblèm, ap monte de moman difisil epi ou menm ou ka reyanime mari w, fè li bliye tout bagay sa paske ou la ou se fanm, sa dwe fè w santi w fanm. Mwen menm lè m fè sa m santi m fanm. Ok, senkyèm lan e dènye a, se lè n ap fè l timoun. Yon fason ou bouje anba mari w oubyen ou fè bagay la, waw, ou wè moun nan jwenn li, ou wè moun nan nan po l, ou wè moun nan santi sa l jwenn nan, ok. Lè sa waw, m santi m timoun, m se yon milyon fanm lè sa. Konprann? Paske toutan e pa fè sèks pou fè sèks, pafwa fò w mete yon lòt bagay pou santi moun nan gen kout alsiyis ou potko tande nan bouch moun nan ou tande. Mwen menm lè m fè sa yo, se lè sa m santi m fanm timoun. Lè m kot mari m mwen wè l pran plezi nan 5 bagay sa yo m sot di an la, se lè sa mwen menm mwen santi m fanm, ok. Se lè sa m santi m fanm. Gen 10 dwèt mwen, chak lè m kanpe devan l, m ap fè cho pou li, bagay sa yo, lè m pa ka rete toutouni devan li, lè li nan pwoblèm mwen ede li. E senkyèm lan, se jan nou bouje lè w jwenn lòt kout alsiyis ou potko tande. Se lè w jwenn, se lè sa mwen menm mwen santi m fanm. Paske se mari m kounye a, m mèt ba li tout bagay la byen ke men m dwe ba li tout bagay la paske li travay pou sa. Anfen, se te ti videyo sa m te pote pou nou, mes chouchous Faby Déco. Si nou te apresye li, nou bezwen konn plis bagay, pa bliye nou ka poze m kesyon anba videyo a nan kòmantè a. Epi, fason nou ka toujou rete konekte pou nou wè videyo m yo, jan m pral se pandan n ap subscribe, ki se abòne, n ap like, n ap kòmante, n ap pataje l. Se konsa nou ka rete konekte, mes chouchous Faby Déco. Nos vemos.